Nadia, ou konnen ou pa konn fè manje? Jodi a la m pral remèt ou yon salad cheri. Ou konnen fèy ou konn bouyi e pwason, vide dlo, lwil doliv sou pwason e yo ou konn manje. Mwen menm jodi a la m pral moutre w kòman yo fè manje. Vin pran poul kay madam Bèta. M pral fè salad, vyann fri, diri cheri. Vin pran poul, paske Nadia pa konn fè manje. Tout moun wè sa Nadia pa konn fè manje. Nadia kwit yon pwason. Li mete yon bò diri blan ladan l. Lè l fini, li vide lwil doliv sou li, li manje l. 3 bout kalalou vèt. Nadia, jodi a la m pral moutre w kòman yo fè manje. Paske w pa ka. Fanm ki kote w ye, Nadia? Fanm Jeremi k sou ou la, cheri. Lè fanm Jeremi ap fè w manje, se manje l fè. Fanm Jeremi an gen 10 dwèt li, cheri. Nadia pa konn fè manje. Tout moun ka di sa. Bay verite, Nadia pa konn fè manje. Nadia konn bouyi fèy. Nadia pa konn fè salad. Nadia konn met pwason tou vivan nan asyèt. Nadia pa konn kwit pwason. Fò w remèt mwen sa jodi a Nadia. Moutre m kote w ap manje salad wi paske m pral moutre w li. M pral ba w defi cheri. Fanm sal ou pa konn fè manje. Tout moun ka di w pa konn fè manje. Sa e pa manti. Nadia konsa yo kwit kalalou a. Epi kalalou konn manje a pwason. Pou Nadia ap ban m defi. L ap manje pwason, l ap manje kalalou vèt, l ap manje de twa bout bannann fri. M wont pou ou Nadia.